maten. E nou menm, nou te gentan egzakteman ap vire won e nan kad evènman sa a, e kote prezidan an, li menm, e li mouri lakay li, e nan Pèleren, e kote gen anpil katouch e ki tire e nan zòn sa a, kote madan prezidan li menm, li resevwa kèk bal, men k ap resevwa e swen nan kabann lopital. Maten an, nan Pèleren, e kòman sa ye? E genyen plizyè otorite e nan lapolis, yo menm, e ki deja e nan zòn nan, e Pierre Renel René, donk, e tout moun e k ap soti Kenskòf, Laboul, Fèmat, Tomasen, e moun k ap soti biwo kay prezidan an, yo poko bezwen pran lari, e paske blende a bare desann kay prezidan an nèt e pou maten an, donk yo p ap kapab pase. Motosiklèt, menm moun apye, poko kapab pase. E moun k ap soti Tèt Dlo tou, donk maten an, yo poko bezwen e desann si y ap soti sou machin, motosiklèt, e maten an. Donk lapolis bare e perimèt sa a, e pou eseye gen kontwòl sitiyasyon an. E kòman sa ye? Gen 2 blende ki nan perimèt la, e gen plizyè wo grade, tout inite espesyal yo e nan plizyè kou nan Petyonvil, e maten an Pierre Renel René, e se anba anpil katouch nou te reziste e jiskaske nou te tann nou nan lè sa a. Donk te gen anpil bal ki t ap tire e pou maten an e jiska mentnan de tanzantan e gen anpil katouch k ap tire nan Petyonvil, e gen katouch k ap tire pa entèmitans e nan moman e m ap pale avè w la la. Donk nan moman m ap pale avè w la la, kòman sa ye? E vwazen e bò kay prezidan nan Pèleren, yo tout ret lakay yo. E moun sa yo ki te pase yon trè move moman ayè swa, yo menm yo poko ka pran lari. E moun sa yo konnen yon veritab sitiyasyon e ki vrèman difisil. Kote atak a grand echèl sa a ki mennen lanmò prezidan Jovenel Moïse avèk plizyè polisye bò kote l ki blese. Donk koz anviwònman l lan vrèman viktim e moun yo vrèman tris pou maten an. Men e maten an kòman sa ye? E pou lòt kote yo, e tout bis ki te chaje e pou ale nan anpil vil pwovens, yo menm yo kase tèt tounen nan Pòtoprens. E moun ki pral Jeremi lakay mwen, e maten an p ap kapab ale. Donk bis yo ki deside yo pa vwayaje pou maten an. Donk e nou kwaze avèk anpil lòt bis ki ta prale Okay, bis ki ta prale Jakmèl, bis ki ta prale nan Nip, yo menm yo poko ka vwayaje. Men maten an, pa gen kawoutchou k ap boule kote nou pase yo, pa gen barikad, e sof ke lari a yon ti kras timid, lari a yon ti kras sispèk. Pierre Renel René. Sof kèk grenn bis k ap pran moun nan nivo Petyonvil, e pase pa Boudon, desann nan santrevil avè yo, e kèk grenn machin tou k ap pran moun nan Dèlma, pase pa Dèlma, desann nan santrevil, epi kèk grenn machin tou k ap pran moun pa Kanapevè, pase zòn Kanapevè devan Ti Mako a, devan Ti. Konfime pa otorite nan Leta, chèf gouvèneman an Claude Joseph, doktè, li fè konnen vè inè maten an, sòti nan lannwit yè swa pou rive maten mèkredi n ap pale la, ki se 7 jiyè 2021 an, on gwoup endividi, pèsòn moun pa idantifye, anpil ladan yo pale espanyòl, yo atake rezidans prive prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse blese mòtèlman, lè m di blese mòtèlman, ki sikonbe nan blesi li, e madanm chèf leta a, premyè dam nan, Martine Moïse, yo kouri ak li de tout ijans kote l ap pran swen ke ka l nesesite sou kabann lopital. Pandan n ap kondane zak odye sa a, inimen e babari sa a, Premye Minis AI an, Doktè Claude Joseph, ansanm avèk CSPN nan, yo lanse apèl bay popilasyon an pou yo gade kalm yo. Sitiyasyon sekiritè peyi a li sou kontwòl. Fwa sa a nou fè w konfyans wi PM. Nou pa fè nèg isit konfyans fasil non. E nou, li ta dwe sou kontwòl vre wi. Men èske nou ka kontwole l vre? Èske n konn kontwole l avan? Èske kounye a la, tout bagay pa gaye nèt? Kòm ou di l sou kontwòl, nou pran w o mo. Donk, li di lapolis nasyonal peyi Dayiti, nan tèt kole avèk fòs lame e peyi a, yo pran kontwòl sitiyasyon an. Li di gen tout kalite mezi ki pran yon fason pou rive garanti kontinite Leta a e pwoteje nasyon an. La démocratie et la République vaincront. Fin de citation. Doktè Claude Joseph, Premye minis Aish ki voye nòt konfimasyon sa a sou atak nèg ak zam fè yè swa sou rezidans prive chèf leta a nan Pèleren, kote chèf leta a pèdi lavi l, madanm li griyèvman blese sou kabann lopital, plis de polisye ki t ap asire sekirite rezidans chèf leta a, ki t ap asire sekirite chèf leta a. Èske te gen repons? Èske yo blese? Kisa k pase egzakteman? Nou pral konnen nan jounal espesyal sa a ke nou vin la, zanmi oditè, nou pa t vle kite twòp vid pou nou te kapab vin di w, donk anpil nan nou, lè nouvèl la tonbe, li fè efè bonm, tèlman gen de rimè malsèn nan sosyete sa a, donk nou brave tout danje, tout risk sa ka gen dèyè l pou nou rive nan radyo a la a, pandan Guerrier Dieuseul li menm l ap fè jimnastik, wè si l a rive rejwenn nou pou nou kapab prezante w yon paj espesyal sou lanmò chèf leta peyi a, Jovenel Moïse. Jounal espesyal nan okazyon sasinay prezidan Jovenel Moïse se nan lannwit yè pou louvri maten an. Bob se ris metye a menm, dabò se yon metye teren, se pa yon metye biwo, donk se yon bagay ki nòmal pou nou, pou ke nou te la maten an, donk se si ke moun ki.